Mezanmi, Matyas kòmanse lage kò l tout bon nan batay la. Li kòmanse atake medya yo. Nan yon ekstrè videyo, komedyen opozisyon an, ki se Matyas, li kase met nan men ebyen Tripotay Lakay ak anpil gwo tonton medya ayisyen tankou Tele Metropole, Radyo Tele Karayib, Tele Ginen, Radyo Scoop ak Radyo Tele Eklè. Li fè konnen se medya sa yo ki vann travay pèp la. Alò batay pèp la. Nou pral tande Matyas sou Tonton News kisa l t ap di konsa nan ekstrè videyo sa. A 300, m ap kase met nan men Tripotay Lakay, m ap kase met nan men Metropole, Karayib, Ginen, Scoop, tout medya k ap fè djòb sal la. A 300. M ka konprann ke pèp la pran nan dilatwa, nan demagoji, nan woule m de bò, pèp la grangou, menm on piwili l swiv, menm on ti bonbon l swiv, m ka konprann pèp la pa vle batay, paske anndan l vid, li pè pou transfè l pa vini, li pè pou dyaspora pa antre, men m pa ka konprann li konsa pou Tripotay Lakay. Tripotay Lakay kite Matyas pale avè w. Kòm se yon ekip zonbi t nan do w, kòm se kòb pèp la k ap peye w, kite Matyas pale avè w Tripotay Lakay. Kite m pale avè w. Machann peyi, ann ale Tripotay Lakay. Kite Matyas pale avè w. Kite m kòmanse pa di nou, nou pa t egziste. Matyas fè non l lan goumen pou sa l kwè, Matyas fè non l avèk talan l. Nou menm se lan vann peyi, se kòm machann peyi n egziste. Stanley Luca, ou menm ki mèt Tripotay Lakay oubyen ki admin, Laurent, ou menm ki admin Tripotay Lakay k ap fè travay sal la pou Jovenel, kite m di w lè n te egziste nou menm kòm moun, ou potko egziste. Bravo lè w pran ke n te a Jovenel wi, nou te di sa, nou di l nan anpil diskou, mwen ap pran pil videyo. Jodi a nou vann lit pèp lan. E nou t vann lit pèp lan. Lè Blaze One t ap pale a se nou. Lè l te di yo vann lit pèp lan, se Tele Metropole, se Radyo Tele Karayib, se Tele Ginen ki vann lit pèp lan. Se Scoop, se Radyo Tele Eclair ki vann lit pèp lan. Se pa Matyas. W ap pale de 8 milyon goud. Sa k 8 milyon goud Tripotay Lakay? Pou kòb y ap bote ba ou, PHTK ap ba ou, pou pibliye gwo bagay pou Jovenel. Jovenel al Gonayiv, ou gen mezi ti videyo ki bon pou li an. Tripotay Lakay, di m ki fwa ou frape kont Jovenel. Di m ki frap ou bay Jovenel Tripotay Lakay. Jodi a w fè yon djòb sal, ou se yon vye paj, ou pa ka moutre. Bon m di w, kòm yon medya, yo te dwe konn kiyès k ap dirije w. Poukisa se an kachèt moun ap dirije w? Poukisa w pa moutre aklè ke w se medya opozisyon, men figi moun ki dèyè paj la? Bann vòlè. Nou pran peyi a pou yon tou piyay, nou fè sa nou vle sa n pito, epi n ap pale de moun. Wi tout moun konnen Matyas te sipòte Jovenel, paske menm jan tout moun kwè ke Jovenel t ap bay kouran 24 sou 24 la, m te kwè l. Ou moutre m a grenn bannann nan, men se dènye grenn bannann nan vi m tou m te manje, paske depi lè sa jaden Jovenel la pa egziste. E jaden Jovenel la, sa kòb mwen, sa kòb nou li te fèt. Jodi an, Tripotay Lakay ap fè videyo pou denigre, men Matyas 8 milyon goud. Tripotay Lakay, ban m di w, se ou k pa gen valè. Matyas w ap gade a te travay pou yon pakèt moun wi an Ayiti. Jodi a, ou p ap ban m sponsò ankò. Paske depi w di w ap batay pou chanje lavi, pa gen sponsò. Tripotay Lakay, ou di 8 milyon goud. Tripotay Lakay, ou pa menm, bon ban m di w, malgre w ap travay pou Jovenel, pou sa m ka di sou Boulos ak Dimitri ou pa ka di l. W ap vin pale de 8 milyon goud. O, jodi a w ap chèche kritè, ou pa fè sa. Ban m di nou, an 2004, se te menm moun sa yo m te konn wè nan tèt manifestasyon. Tele Metropole, Radyo Karayib, Radyo Ginen t ap mennen lit kont Jean Bertrand Aristide. Jodi a, jodi a, ou menm ak Tele Ginen, Tele Metropole, Tele Karayib, n ap pase pèp la nan betiz. Nou pa pale de masak Lasalin, nou pa pale de masak Kafou Fèy, nou pa pale de prizonye politik, nou pa pale de jenn gason ki mouri Kafou Marasa ak men yo tou mare ke lapolis fizye. Nou pale de sa? Non, nou pa pale de sa. Paske kòb spòt pouvwa a lan men nou, Jovenel ap ba nou spòt a konbyen milyon goud, Karayib gon pil spòt nan men l, Metropole gon pil spòt nan men l, a fèk gade nou Ayisyen mouri grangou. Jodi an, yon Ayisyen ka mouri grangou. Li pa pwoblèm non. Depi Tele Metropole gen spòt li nan men l, l ap woule spòt li. Yon Ayisyen ka mouri grangou. Jodi an, yon Ayisyen ka mouri grangou. Pa gen pwoblèm non. Depi Radyo Tele Karayib gen kòb li nan men l, nenpòt Ayisyen mèt mouri grangou. Site Solèy mèt inonde, moun mèt mouri pa pil e pa pakèt. Jodi a, gon ekip sanwont, san santiman ki chita dèyè fo kont. Stanley Lucas, yon moun ki pa menm ka antre an Ayiti, Jovenel ap peye l plis ke 25 a 30 mil dola ameriken lan figi nou, lan figi ti sousou sou Facebook yo, k ap defann vagabon. Kòb nou di yo ban mwen ki se 8 milyon goud lan, Stanley Lucas, lan mwens ke 3 mwa, l fè kòb sa ak pouvwa Jovenel la. Kòb n ap di an. Bann ti sousou, souflantchou, fò n jwenn moun kase met nan men nou. Nou pa respekte pèp ayisyen. N ap ranse a figi pèp la. N ap vin defann Jovenel nan figi moun. E 3 zan manda l genyen wi. N ap di yo bay Matyas 8 milyon goud. Konbyen milyon Jovenel genyen? Konbyen milyon l pran nan Petro Caribe? Konbyen milyon enjenyè a gen nan men l? N ap pale tenten jodi an. Ou wè tripotay. Bon tripotay ban m di w. Lè paj sa pa egziste ankò yo p ap pale de li. Ou konn sa k fè y ap toujou pale de mwen? Paske m se mwen. Ou konn sa k fè w poste sou mwen? Paske se mwen, Tripotay Lakay. Depi w poste sou mwen, y ap wè w. Tankou pa gen okenn moun ki vin fè kòmantè la a, e pa paske se mwen. Ou wè konbyen moun ki moute la a, Tripotay? 738 moun ki moute. Ou konn poukisa? Paske se mwen k ap pale. Ou konn poukisa yo tande m? Paske m se moun. M parèt figi m. Lè m t ap defann Jovenel, m potko konnen l, m te parèt figi m. Lè m di non an tou, m parèt figi m. Nou menm karaktè, souflantchou, machann mikwo, pòtpawòl Jovenel yo, parèt tèt nou. E pou nou parèt tèt nou. Nou pa ka kache dèyè yon paj, n ap di dyaspora a Jovenel ap fè bèl travay, n ap di dyaspora a Jovenel mete 5 pano solè yon kote, nou fè konnen l pral bay kouran 24 sou 24. N ap di pèp la, karavàn chanjman an fè tout peyi a pa gen pwoblèm grangou. N ap di pèp la, Jovenel ap bay sekirite. N ap di pèp la, Jovenel ap bay jistis. N ap di pèp la, se Youri Latortue sèlman k vòlè, se Nenel ki vòlè, se André Michel ki vòlè. Nou di se tout moun nan opozisyon ki vòlè. Tankou Jovenel se yon sen. Tankou Laurent Lamothe se yon sen. Tankou Olivier Martelly se yon sen. Tankou Michel Martelly se yon sen. Se sa nou di pèp la. Nou di pèp la jodi an, tout nèg ki te gen responsablite pou pwoteje lajan nou yo, nou di pèp la, tout nèg ki te gen responsablite pou fè byen pou peyi an, nou di pèp la, tout nèg ki te gen responsablite pou defann nou, nou di pèp la, tout nèg ki te dwe defann nasyon kont mèsenè yo, nou di pèp la, tout nèg ki te dwe goumen pou gen jistis sosyal yo, se yo k ap gagote, epi n ap pale tenten. Tripotay lakay ou moutre lè Jovenel te Gonayiv lan. Ti bout sa ou moutre a pat fini. Se sa k bon pou ou. Se li ou moutre. Bann kokorat. Bann vann nanm. Gen anpil medya k pap fè djòb sal nou an. Gade kanal 11 la. Ann gad kanal 11. On bèl tele k ap pase pwodui lakay. Ann gad tele kreyòl. Li pap jwenn spòt pouvwa. Li pap jwe. Se moun ki gen mwayen yo, moun ki ka vire mikwo ak kamera sou Jovenel yo. Moun ki gen dwa antre nan palè nasyonal yo. Jodi an, ann gade. Menm ke se te 2 moun ki te nan lari a nan manifestasyon, sa k fè n pa wè Metwopòl? Menm ke se 2 moun ki te nan lari a nan manifestasyon, sa k fè n pa wè Tele Karayib? Menm ke se 2 moun ki te nan lari a nan manifestasyon. Sa k fè n pa wè Tele Ginen? Paske yo plis ap chèche lajan pouvwa, lajan kontribyab yo, lajan m tou! M peye taks nan peyi a. Lajan w, ou menm k ap joure pou Jovenel la. Paske w konnen, nou toujou di prezidan fè, fè kisa? Se kòb mwen, kòb ou wi frè m. Se kòb nou tout wi. Jodi a, n ap defann vagabon, n ap defann enpostè, n ap defann mèsenè, nou pran pèp la pou enbesil, tripotay la ka poste, Matyas ban m moutre w. E tripotay la ka ban m di w. Kòm figi w kache, paske w wont. Ban m di w tripotay lakay, si w te yon paj serye ki te gen tout fyète sa yo, ou te dwe poste, poste imaj moun k ap jere paj yo. Se vòlè ki mache anba dèyè dra. Pa egzanp, ban m di w, w ap pale de Matyas Menni wi, tripotay lakay kote nou? Kot moun k ap dirije paj la? Kot moun k ap dirije paj tripotay lakay la? Kote li? Se vòlè nou ye, gang nou ye, n ap travay pou vòlè. Tripotay lakay ap vann figi depite yo byen, depite k ap ratifye pou lajan yo, figi senatè vòlè yo. Wi se sa tripotay lakay ap vann. Wi tripotay lakay se sa w ap vann. Paske se li k bon pou ou, sa avè l ou fè ti kòb ou. Bann sousou souflantchou. Bann sousou souflantchou. Lè m pale de kòb ona Boulos la, ou pa poste l sou paj ou. Non! Li p ap bon pou ou, paske m ap fè w pèdi djòb ou. Lè m pale de gagòt Dimitri Vorbe t ap fè lan kouran an, ou p ap poste l. Non! Li fè pou fè djòb ou mache. Men kòb ou pran pou fè divèsyon politik, ou kare w. Kounye a, ban m di w tripotay lakay. M pa kwè w ap konseye Jovenel al Gonayiv non. M pa kwè non. M pa kwè. M pa kwè w ap konseye l al Gonayiv. Dayè li di l pa pral Gonayiv. Bann vòlè gang. Oh yo banm 8 milyon goud. On moun banm 8 milyon goud. Ti vòlè yo. E nou pou yo te pote l bay? Yo bay Matyas 8 milyon goud. E nou pou yo te pote l bay? Bon sa Jovenel ap ba nou? Valè kòb Jovenel ap ba nou? Valè kòb l ap vide sou Metropole, Karayib, Ginen. Men tripotay lakay yo te dwe peye w plis. Ou son, ou fè pi bèl djòb tripotay lakay. Djòb ou a pi bèl. Djòb ou a pi sal. Ou pa montre masak Lasalin nan, pa vre tripotay lakay? Masak Kafou Fèy la pa enpòtan tripotay lakay. Li pa enpòtan. M ap fè nou vedèt. M ap fè nou vedèt. An palan de sa, Wilson Jeudi, Pastè majistra Wilson Jeudi. Bravo. Premye janvye yo pral fè yon gwo mouvman e tout ekip jenès men pwòp la ap la. N ap envite moun Site Solèy, Lasalin, Solino, Dèlma 2, Wo Dèlma, moun Laplèn vin nan mach jedi an. Paske nou te akonpanye pwofèt Mackenson nan lari an, si jedi ap fè yon mach, fò n al akonpanye l. Premye janvye, ou menm ki grangou mache a kiyò w, ou menm ki grangou mache a bòl ou, e ou menm ki vle mare vòlè, mache a kòd ou. Paske Wilson Jeudi pral fè yon gwo mach pou nou ka di pouvwa Jovenel la twòp krim, pou n ka di boujwazi santi an twòp vòl, pou n ka di anbasad amerikèn aba! Jodi an, Wilson Jeudi pran ta, men l fè l kanmenm. Wilson Jeudi, mèsi. Pèp ayisyen rekonesan. Gwo mach w ap fè premye janvye an, pèp la prezan. Militan, mache. Mache kare. Vin batay. Paske Wilson Jeudi konprann ke pouvwa Jovenel la, se fini l ap fini avè nou. Pouvwa Jovenel la, se kraze l ap kraze nou. Pouvwa phtk a, PHT gang lan, se fini l ap fini avè nou. Tripotay lakay, pase mesaj la, paske m konnen ou pral jwenn videyo a, menm jan ak tout lòt ti koutye souflantu yo. Bon, ban m di nou, n ap fè djòb sal, n ap joure m pou 8 milyon goud. Sou tèt 8 milyon goud nou di nou ban mwen an, M pale sa m vle. Nou menm menm sou kòb yo ba nou an, nou pa ka pale sa nou vle. Ou pa ka pale de Jovenel ki te wonfle Martine. Tripotay lakay pa ka pale de kòb Petro Caribe. Tripotay pa ka pale de masak la Saline. M ba w defi w pa ka pale de sa. Bann ti vagabon. Bann ti vagabon. N ap fè. Bon, ban m di nou. Kite m pale avè nou. M ap netwaye ògàn mwen. Nan ki peyi pou ta gon paj k ap bay tout enfòmasyon sa yo pou nou pa konn ki moun k ap jere l? Pèp ayisyen, kit ou pou Jovenel, kit ou kont Jovenel, kòman nou fè pa konn figi moun ki dèyè paj ki rele Tripotay Lakay la? Men Matyas. Banm tripotay lakay. Banm ki moun kap jere paj la. Bann sousou, souflantchou, vòlè, malandren. Ban mwen, banm paj tripotay lakay la. Banm moun kap jere l yo, moun kap siyen kontra palè nasyonal yo, ban mwen. Kounya la nou pral goumen pou nou fè ratifikasyon. Premye janvye, pèp ayisyen vle dechouke tout sak tap dechouke l. Paske m te di l deja, boujwa a, nan makèt li l gen pòm k ap pouri. Nan Site Solèy gen moun ki mouri, ki pa ka antere, k ap pouri. Boujwa a, nan makèt li, gen manje k ap ekspire. Nan geto a, gen moun ki grangou k ap ekspire. Boujwa a, gen modèl machin, modèl mèb ki pa alamòd ankò. Men gen pèp la k ap dòmi, menm yon vye kabann li pa gen pou l kouvri. Jodi a, n ap di boujwazi sa a, Boulos, e m ap site non tout, Dimitri Vob, Andal, Akra, ak tout sa k sou paj mwen yo, sa k ban m 8 milyon goud yo, pèp la pral dechouke tout moun ki t ap dechouke l, ranje kò nou. Pèp la, premye janvye, nou grangou twò lontan. Nou grangou twò lontan. Nou grangou twò lontan. Li lè pou n dechouke tout moun k ap dechouke n yo. Nou grangou twò lontan, li lè pou n dechouke tout moun k ap dechouke n yo. W ap voye non yo pou mwen? Ok, gon moun ki di l ap voye non moun Tripotay Lakay yo pou mwen. Ok, mèsi anpil, Widòl Joseph. N ap dechouke yo. Se Stanley Luca. Stanley Luca ki dèyè paj la. N ap dechouke tout moun k ap dechouke nou. Premye janvye, se dechoukay. Matyas ki di l. Premye janvye, n ap dechouke tout vòlè ki t ap dechouke peyi sa a. N ap dechouke moun ki manje kòb Petwo Karibe yo. N ap dechouke moun ki fè masak yo. N ap dechouke tout boujwa k ap naje, pivote nan kòb peyi a, sou do ti pèp la. Sa ki fè ti pèp la tounen esklav lan faktori yo, n ap dechouke yo premye janvye. Mèsi Wilson Jeudi. Se ou t lanse dechoukay la. Paske ou rann ou kont kòm majistra Dèlma, pèp la ap mal viv. Sou lari Dèlma, timoun ap siye machin, yo pa ka viv. Yo pa gen lekòl, yo pa gen kote pou yo dòmi. Ou rann ou kont, dyaspora deyò, li pa ka antre nan peyi l. Tout lajounen se yon transfè, transfè, malgre l nan nèj, l oblije ap voye transfè, malgre l gen 3 djòb, l ap voye transfè bay moun isi. Wilson Jeudi deside l pou gon gwo mach ki fèt pou nou di non. Non ak pouvwa malfektè sa a. Non ak boujwa peze souse a. Non ak kominote entènasyonal la, patikilyèman anbasad amerikèn ki pran nou pou esklav modèn. Mèsi Wilson Jeudi, Tripotay Lakay yon lòt fwa, fè djòb ou, vòlè vòlè w, vòlè kòb taks mwen, paske se avè l yo peye w, kit se Stanley Luca ou pa, nou konn paj mwen, ekri m, moun ki konn nimewo m, voye foto yo pou mwen, pou m pibliye yo sou Facebook. Nou pa ka vòlè konsa, nou gang. Jodi a, nou konprann. Jodi a, n ap vann Jovenel pou moun ki bon. Aristide pa t bon non Tele Ginen. Tele Metropole Aristide pa t bon. Paske ban m di nou, lè n ap di moun pa bon, se tout sa k pa bon pou n di. Jodi a se Aristide ki met peyi a eta l ye a la. Sèlman Aristide? Oubyen se Aristide? Jodi a m klè, m konprann nou. Bann vòlè dechèpiyè. M konprann nou. Moun k ap pale sou Facebook yo, mwen te Miragwàn, m pa t wè nou. Mwen Mirebalais, m pa t wè nou. Mwen sot Akayè, m pa t wè nou. N ap Gonayiv, nou p ap wè nou. Nou pral devan anbasad amerikèn, nou p ap wè nou. Moun sa yo pa nan lari a. Moun sa yo pa grangou. Moun sa yo pa nan chomaj. Moun sa yo pa gen pwoblèm ensekirite, paske se de moun ki chita dèyè de fo paj k ap voye moute. Antouka, tripotay, good job, nou pral denonse, nou lage nan dèyè w, tout medya ki vire kamera yo, kòman w konprann gen medya k ap di opozisyon pa fè resèt? Sa vle di resèt la? Sa vle di lè gen 10 moun, 15 moun, 20 moun, 30 moun, 50 moun jiska 1 milyon moun nan lari a, yo pa konte. Lè PHTK mete, dènyèman yo te met 20 moun deyò, gen 4 ki te di l pa ladan l. Sa. Yo te konte? Tripotay lakay, respè pou ou. Antouka, nou pa ka fè batay sa anyen. Nou ka fè tout bagay, nou pa ka fè batay la anyen. Dechoukay premye janvye. N ap dechouke tout moun ki t ap dechouke nou. N ap dechouke tout moun ki t ap dechouke nou. N ap dechouke tout moun ki t ap dechouke nou. N ap dechouke tout vòlè, tout gang ki t ap dechouke nou. Premye janvye, se dechoukay. Mèsi Wilson Jeudi. Bravo Tripotay Lakay, good job. Bravo Tripotay Lakay, good job. Bravo Tele Ginen, bravo Tele Metropole, bravo Tele Karayib, bravo Tele Eklè. San bliye sa m pa site yo. On gwo kout chapo pou Radio Tele Zenith. On gwo kout chapo pou Radio Tele Kiskeya. On gwo kout chapo pou Radio Tele Timoun. On gwo kout chapo pou Kanal 11. On gwo kout chapo pou Tele Kreyòl. Avèk tout lòt k ap fè on travay pèp. Men, pou lòt k ap fè djòb sal yo, nou mal kanpe. Nou vrèman mal kanpe. Revolisyon an, li kòmanse, li pa. Tèt dwat. Tèt dwat. Nou pa nan ka Jovenel, nou pa nan ka Martine, e nou pa nan ka Lambert. Mèsi. Si w renmen Tonton News bay nouvèl abòne sou chèn nan.